Anpil moun kalifye de eklere on moun swa ki konn abiye, oubyen ki vwayaje anpil, ki konn on seri de kote, on moun ki gen on seri de konesans, on moun ki alèz nan on seri de domèn. Wi, tout sa yo se faktè ki ka fè w kalifye on moun de eklere. Èske w konnen ke toutotan w poko aksepte diferans ki alantou w, diferans moun w ap viv avè l, ou poko on moun ki eklere? Ou wè gen moun ki parèt nan lavi an, li parèt, li jwenn on moun ki renmen l, moun nan pran l, li marye avè l, li fè pitit avè l, moun sa pa janm konn lòt gason. Pandansetan gen moun ki parèt avèk menm aptitid la nan lavi, li jwenn on premye moun, li try viv avèk moun nan, li fè on premye pitit, sa, pou on rezon ou pou on lòt moun nan vire do kite l. Li jwenn on dezyèm moun, li try menm bagay la, pou on rezon ou pou on lòt moun nan vire do kite l. Li jwenn on twazyèm moun, ensi de swit. Kounye a, sosyete a gentan, nou gentan stigmatize moun sa. Moun sa, a, on fi k fè twa pitit a twa papa. Moun ki t ap mache chèche, moun ki pa bon, moun ki pa ka ret a gason. On fi k vini, ki vini nan lavi al marye, on premye fwa, l avèk moun nan. Pou on rezon ou pou on lòt, moun nan vire do kite l oubyen relasyon an pa reyisi. Li fè on dezyèm maryaj, pou on rezon ou pou on lòt, a, fi sa l pa ka kenbe gason. E sou de maryaj li ye la, wi. Sa yo rele stigma. Sa vle di ou mete on so sou on moun. Se di ke w pa aksepte ke nou diferan. Nou tout nan lavi, nou pa gen menm path, nou pa gen menm fate, nou pa gen menm destiny. Lavi an pa prezante menm jan pou nou tout. Pa egzanp, on moun ki gay, si w pa ka aksepte ke moun nan gay, li fè on chwa l ap viv, fò w respekte espas ke moun nan gen sou tè a. Pa bliye ke chak moun ou wè k ap viv sou tè an, ke li bon, ke li pa bon, chak bagay k ap fèt sou tè an, ke li bon, ke li pa bon, li kreye pou on bi. Sa vle di chak moun ou wè sou latè, chak bagay ou wè sou latè, li gen on bi presi. Li gen on rezon pou sa. Menm Bib la di w, Dieu a créé le méchant pour le jour du malheur. Même le méchant, il l'a créé pour un but. Donk, ou menm, ou chita la, w ap fè stigmat. Oh, y ap di w, oh, fi sa se bon fi, se moun ki pa nan lavi al pou sou nèg, li pa t konn plizyè gason, se bon moun, li pa t nan renmen isi. Pandansetan, gon moun li menm se 20 boyfriend pou l pase. Anvan ke l resi jwenn moun k ap fè wout la avè l la, li pa chwazi l dèfwa. Men, nou mete on so sou li. E lè n ap gade legliz ki ta premye vektè damou an, legliz ki ta premye refij kote pou moun ta jwenn lanmou, e se legliz ki mete plis so, plis. Ou pa imajine w ki soufrans single mother ap pase anndan legliz. Moun ki divòse. Moun k ap deal avèk pwoblèm, pwoblèm mantal. Moun ki gen pwoblèm alkòl. Moun ki gen depandans a la dwòg. W ap mande m, sa moun sa yo, nan si w ap di se tou. Kisa moun sa yo ap fè anndan legliz? Men of course, anndan legliz ki plas yo. Paske anndan legliz se la ki se on refij. Se la lè w bezwen lapè ou ta dwe rantre. Yon moun ki eklere ap rekonèt ke yon moun ki gay, li gen plas li. M ka travay avè l. Si l malad, se mwen ki la fò m ba l swen. Si l grangou, fò m ka ba l manje, li gen plas li sou tè an. Paske solèy la leve ni pou bon an, ni pou mechan an. Li pa leve solèy la lakay ou sèlman, ou menm ki panse w jis. Lapli a tonbe, li tonbe ni nan jaden bon an, ni nan jaden mechan an. Ou konnen gen doktè k pa vle trete moun ki gay. Gen doktè k p ap manyen moun ki gay, depandaman de relijyon yo. M sipoze respekte on moun ki gay, toutan ke li menm li respekte ke m se on etero. Si w pa ka dakò e viv ak diferans sa yo, ou poko janm eklere. Ou wè eklere? Eklere vle di ke ou gon limyè pou konprann sa anpil moun pa ka konprann. Ou gon konesans an plis pou adapte w avèk de sitiyasyon ke moun pa ka adapte yo. Se sa k vle di eklere. Eklere se pa konn abiye, se pa, sa yo se an plis, men se pa sa. Lè on moun eklere, sa vle di moun nan gon limyè eklere. Ou tande? Eklere. Se di ke moun nan gon limyè, li gon konesans, li gon knowledge an plis pou l konprann, pou l analize on seri de bagay. Jou w konprann ke, a l'instar de tout konesans ou ka genyen, ke chak moun nan monn nan gen plas li, chak moun nan mond lan, anvan ke w gade yon moun pou stigmatize l, ale pi lwen pou imajine kisa moun sa go through. Gen moun ou wè jodi a k nan dwòg, ou pa konn ki family pwoblèm, ki sa k lage l nan dwòg jodi a. Gen moun ou wè k ap bwè alkòl, ou pa konn ki sa k lage l nan sa, se pa enfliyans, se pa yon seri de bagay. Gon moun jodi a ou wè k pa ka gen pitit, se pa paske l te jete pitit. Gon moun jodi a k gon pitit sou bra l san papa, se pa paske l pa t yon bon fanm. Moun sa te ka fè tout sa sosyete a te mande l, tout sa lavi te mande l, men destine l se te sa, fate li se te sa, li gen wout sa pou l te pase. You don't know. Ou pa konn moun. Manman sa k gen twa pitit a twa papa a, se pa petèt sa l ta swete, men se lavi l ki konsa, kisa l ka fè pou sa? Pa bliye ke be grateful pito pou chans ke Bondye ba w. Yon moun ki pa t janm marye petèt. Petèt ke li te ka fè yon chwa pou l pa marye, depandaman de sa l te viv yon maryaj devan l, depandaman de maryaj paran l, depandaman de maryaj alantou li, oubyen tou l gen dwa pa janm jwenn yon moun propose. Oubyen l pa janm jwenn yon moun ki deside fè wout la avè l. Li pa responsab. Se pa paske mache l t ap mache chèche, li pa t jwenn moun, li pa t sesi, li pa t sela. It's not about that. Nou bezwen stop sa. Kounye a ou siman poze m yon kesyon nan tèt ou la. W ap di tèt ou, si m ta gen yon pitit gason ki gay, kijan m ap santi m? M t ap kriye anpil. Sa t ap fè m mal anpil paske nan tèt mwen, sa se chwa pèsonèl mwen, m ta renmen wè m ka gen yon pitit gason ki marye avèk yon fi. Oubyen si m gen yon pitit fi, se yon gason l pran. Men al fight yon moun ki gay, al rann mond lan difisil pou li pou l viv, se pa wòl mwen. M pa kreye mond lan. E wè li la, se pa mwen ki mete l la. Li la pou yon rezon. Moun ki mete l la konn poukisa l la. E si l pa t dwe nan mond lan, li pa t ap nan mond lan. Paske pa gen moun ki pi wo, e pa gen moun ki ka pran desizyon pou moun wè k mete l la. Mache batay, mache joure, oubyen mache stigmatize, mache rann lavi difisil avèk yon moun ki diferan, yon moun ki gay, p ap fè pitit mwen an pa gay. Li p ap fè frè m nan pa gay. Non. Non. Se pa wòl mwen. Ou pa baton Bondye. E pa ou pou ap mache e mete baton nan dèyè moun pou Bondye. Il est suffisant, l fè sa l vle. Gen anpil moun Bondye pral pini nou wi pou jan n ap trete moun li met sou latè wi. Sou pretèks ke se lòd n ap mete, moun sa yo ap vin gate mond lan. Ou pa baton Bondye. Kite moun viv. Sa w ye? Lè a la, oksijèn nan, e sèl ou k respire l. Si Bondye pa vle l respire l, li pa t ap rann li pèmèt, li pa t ap rann li posib non pou l respire. Kite moun nan viv. Solèy la, e pou sèl ou l leve, dlo a koule nan wobinè lakay ou sèlman. Si Bondye pa t vle l jwenn dlo pou l te bwè, l pa t ap ba li. Ou bezwen konn sa byen nan tèt ou. Lè ou wè yon moun ki bò kote w avèk yon diferans, ou wè yon human being ki gen dwa ak tout sa latè bay. Li gen dwa oksijèn, li gen dwa manje, li gen dwa sante, li gen dwa lekòl, li gen dwa plezi, li, kèlkeswa sa moun nan te ye a. Li gen dwa tout. Se konsa pou wè moun nan anvan, anvan w wè diferans lan. You're not that perfect.